Jis pou devni yon atis, ki bagay ou gentan fè deja? Kòm m konnen ou gen papa w ou renmen anpil, kisa li prevwa pou ou menm pou vin devni yon gran atis? Paske m konnen. Èske w jwenn bouch fanmi an? Egzakteman. E gen youn nan kesyon yo ke ou di kisa m fè deja, so m panse. Non, lè m di kisa m fè deja, m pa vle pou al pran l mal non. Se, m konnen w gen èv deja. Yes. Men lè m di pou devni yon gran atis, m konnen se yon pakèt Pwojè davni yo, pwojè davni yo. Pwojè ke w genyen. M ap still toujou kontinye travay. Dayè m kwè nan sa, m kwè nan travay anpil. Se sa k fè m renmen lè m wè yon jèn ap travay. Se sa k fè m sot di yon bagay la, m plis tande mizik jèn yo olye ke m al tande gwo yo. Kote w gen dwa wè Wendyy lage yon mizik la, de twa jou m tande se sou yon radyo pandan yon moto ap pase, men yon jèn lage yon mizik m souvan toujou tande l. Epi pwojè paran menm, bon, sa se yon bagay tèt chaje. Piske si m di w m ko atann ak pwojè papa, so kòman l ka ede m, kòman l bay, alò si l gen sa, mwen menm mwen m poko konnen, oubyen petèt li ka ap travay pou mwen vrèman. M wè w sanble Li ka toujou. M wè w sanble a misye. Èske, èske, m gade bouch ou la, m wè se bouch li. Tout moun di sa. Èske l konnen tou ou avan Alèz, so, alèz, alèz. Donk. E, alò, papa misye trete l wòl. Wòl. Wi, egzakteman. Ki dènyè, alò, pandan karyè mizikal ou an, sa w fè kòm siksè? So, sa m fè kòm siksè pandan karyè mizikal mwen an? E, siksè m se lè m chita lakay la epi m tande mizik m ap pale, piske se sa siksè a ofri m kounya. Chita lakay la, m tande mizik m ap pale sou yon radyo, so sa fè m plezi anpil. Poukisa w renmen tèks ou yo? Poukisa w renmen tèks ou yo? M prale, m prale, ki desepsyon w pran nan mizik pandan karyè mizik ou a? E, m al bay mizik mwen nan yon radyo nan vil la la. Premye lè m ale a, epi yo di m radyo a gen yon ti pwoblèm. M tounen yon dezyèm lè pandan radyo a ap fonksyone, yo di m gon lòt ti pwoblèm ankò. Twazyèm fwa, yo di m operatè pa la. E katriyèm fwa, pandan m t ap rive bay li, sa pèmèt mwen site non radyo sa ki se Radyo Kanpèch, malgre yo gen pwoblèm emitè, yo pran mizik mwen nòmalman. E. Wè, A wi, a wi. Pandan li gen pwoblèm, li pran mizik la nòmalman, li mete l sou machin li. E m pase nan menm radyo ke m di w m pase pandan 3 fwa deja, yo di m yo gen menm pwoblèm nan toujou pandan radyo a fonksyone. E nèg sa yo ankouraje jèn anpil. Sa se te yon desepsyon li te ye. Yes. E, eskize, e èske deja Black MC pa wè tout mizik ke l genyen yo, èske deyò yo jwe sou sèn oubyen se pafwa solo, e èske pami pwogram k ap fèt yo, yo wè Black MC sou yon lòt nivo? E m raple m premye pwogram m te jwe ki te, se te, ay m pa raple m non zòn sa non, men vrèman andeyò vil la la. Non, non, ok. E apre sa, e. Sou Anpa, Ti Fon, Lawòy? Non. Ay, nan zòn lè w prale Dopalè, pou w antre, anvan w antre Dopalè, ou antre nan zòn nan. Bon, m pa. Lè w pase pa wout pouli an? Non, m pa pase pa wout pouli lè m pral Dopalè, piske wout la yon ti jan malouk. Ok, ok. E ou konnen pa gen moun ki pral voye je sou wout sa, so se pa Absoliman, egzakteman, trè byen. E m pa raple m vrèman nan zòn nan, e m te jwe la apre sa, pandan birthday Radio 9, nèg sa ankò te rele m, m te jwe. Men, e sa m renmen nan fanm tou sa wi talè, sa m renmen nan moun Laskawobas k ap fè pwogram, yo gen dwa fin mete w nan afich. Se yon atis yo bezwen anplis. Ou pa bezwen panse ou pral jwe. Yo jis bezwen fè moun wè ke yo gen yon flyers ki chaje atis. Ay, pwogram yo a gen atis, epi bon, anyen pa mache ankò. Trè byen. Ou tou di bare vòlè yo la. Èske deja sou yo menm moman an se sou yo viv oubyen depan de paran? Èske alò sou platfòm rezo yo, èske Black MC pa fè lajan pou viv si toutfwa lè Black MC pral jwe sitou nan pwogram nou konnen nan komin Laskawobas la gen bagay ki pa reponn, kòman Black MC deplase, èske w gen yon staff oubyen Black MC an solo oubyen sa k pase dèyè la nan plan Black MC mizik pa jwe depi l afiche yo konnen ke gen fanatik Black MC ki pral atann ke Black MC pral jwe, èske deja ou jwenn yon ti bagay an retou apre pwogram nan pou Black MC omwen ka rive lakay li oubyen ou ta tounen? E m reponn wi la. Ay m sot di w, menm si w wè pwogram nan chaje atis, se yon sèl kalite atis k ap jwe, sa k sot wè yo. E sa vle di ou menm ki la ou pa bezwen panse, depi w wè yo mete w, yo fè w favè a. Yo di w y ap mete w jwe, ou pa bezwen, non, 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 nèg sa yo se panse se favè yo fè w lè yo rele w jèn, ok? Yo bezwen, kòmsi pou yo vin ba w jwe kounye a fò nan yo sou tout men li la male men mete m, epi w gen dwa tande yo di w bagay lè yo fin pran mizik ou epi w tande yo di w on lòt atis ki gentan moute. Sa vle di nèg sa yo ap fè pwogram Laskawobas la men m pa anpil, anpil, e sou track sa m te pale salye DJ Nado so anpil respè pou nèg sa. E anpil nèg, alò son nèg, son nèg m pase salye ok. Son nèg mwen salye, son nèg m salye, pa gen tout detay sa yo mèt la. Ok so, aprè sa pou bagay paran, so fò m ka di sa m son jèn ki vrèman sou kont paran m toujou. Ok ok. E manmi Marilyn Jean so, son dam k ap lite, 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 e pa sèl mwen menm ki sou kont li men son dam ki chaje. Trè byen, trè byen. Son fanm entrepri tou. Alèz. On kout klòch pou fanm nan, on kout klòch. Alèz. E atis la, m ta renmen mande w, èske ou featuring avèk kèlke atis deja nan HMI la? E m gen premye mizik mwen ki se Kite m ba w love, se Black MC feat Lander. Alò, Lander, moun nan pou li, men yo konnen l sou non Berlander. Men, ou konnen se atis, tout non gate. E Doumendji, ki se mèt afè a sou track mwen ki se Vanite, youn nan track ki mennen m lwen anpil. Sa a m pa kache de di l. Se youn nan track ki rive kote ke mwen m poko espere rive e se kote tou Se kote l mennen m tou se yon bagay tèt chaje. E m pase plizyè kote epi m tande moun ap di se misye wi k fè mizik Vanite a se li so sa fè m plezi. Aprè sa m gen mizik Black MC feat G-Roby ki se mizik Pran konsyans lan. So se yon bèl feat toujou paske se yon mizik ki jwe Laskawobas anpil e sitou nan moman ke m te soti la aprè lèt konsyans Blezon nan. Wi, se yon mizik ke m tande. Okontrè, okontrè. M gen 2 dènyè kesyon. Okontrè, w ap sonje se yon mizik ke m te fè yon konparezon. Yon sisèt konparezon de li menm ansanm avèk. Kèlke segonn. Se mizik sa ke Black MC ap pale de vanite. Yes. Ke moun ok. Radyo yo ta vle se plezi pou yo. Ok. Non men e pa nenpòt radyo. Alèz. E pa nenpòt radyo gen bagay. Alèz. M panse, m panse. M ka kite se mwen di l. Se dezyèm radyo k te ban m entèvyou tou nan M panse se Black lan. Non, se Asalin. Wè la kite bibli la nou poko. Sa bon wi, mèsi, mèsi DG. Bref, ann ale nan M gen, Black la, mwen tap di ke. M gen 2 dènyè kesyon. Tande, eskize mètdam. Paske lè a rive, Mèt Dorval, alò, Black la, sonje m tap di ke se youn nan mizik ke mwen tande anpil. E se pa pou sèt rezon, se pa pou 100 rezon ke lè w wè mwen pran inisyativ pou ke m te ba w envitasyon pou w vini nan radyo a. Pou vin vann talan w, di kisa w ye, di kisa w ka fè, montre sa w ka fè. Donk, aprè m te fin tande e sa Blezone te fin lage an, e m pral tande pa w la, m pral fin wè ke gen de talan se pa aleksteryè ke n ka jwenn yo, lakay nou chaje. Donk, m panse si m gon dènye bagay m ap di w, se siksè pa jwenn ke si w p ap travay. Donk tout moun k ap travay, li reve gen siksè kanmenm. E ou ka vin yon gwo atis nan vi w. E sesi se nan travay w ap jwenn sa. M konseye w kontinye travay e m panse ke w ap kite, avan w kite radyo an, w ap lese nimewo w. M panse nenpòt moun ki ta vle gen yon pwogram ke w pral jwe, ou ta vle afiche yon atis, mesye sa n ap swiv la, sa n ap wè la, donk mesye non sèlman atis la move, epi atis lan tou e sou beat li ou santi se vwa nòmal, se li k lage. M panse mesye, yon moun ou pap regrèt si tout fwa ou afiche Black MC nan yon aktivite, nan pwogram ou, e lè sa m panse w ap fè siksè. Zanmi m. Black MC. W ap poze l youn paske Dorval gen 2, donk chak ap pran youn. Ok, sa va. E Black MC, ki pi gwo siksè w, ki pi gwo desepsyon w pandan karyè mizikal? E m sot di l la wi. Pi gwo desepsyon m, pi gwo desepsyon m se al bay mizik mwen nan yon radyo k ap fonksyone ki gen pwoblèm. Pandan ke w t ap sot fè yon mizik, ou tcheke sponsor, ki desepsyon w jwenn e kisa w fè pou sa? Mwen te depoze kèlke lèt, so, m al, lè m al dèyè lèt sa yo, e zanmi an di m bon Black, so. E pa zanmi, ki enstitisyon? Lage. Lage, lage. Lage. E kouman otèl nan e alò pa otèl non, boulanjri nan kèp la rele ankò? Senlik, se Senlik. Ekonomikal. Ekonomikal. Alò non, kite la, se la. Non, se lakay nou pou nou kòmanse. Se lakay. Se lakay, lakay se Ekonomikal. Ki te lonje men avè m. Apre sa. E lòt kote m te depoze yo, lòt kote. Non, alò, tande, pa sèl la, m depoze lèt plizyè kote. Men pa bliye nan moman sa la, pou nan kenp, si gon kote yon jèn pral depoze yon lèt pou nan kenp, pa gen de kote ke Ekonomikal Boulanger. Ou fini. E Bondye k fè yo pa boule lèt la. Tande, tande, men di m pral di w. Yo menm yo bon. Gon jès ki fèt wi. An gon jès ki fèt kanmenm. Gon jès ki fèt. Nou kite sa mache men pou lòt kote m al depoze lèt sa yo, lè m pase nan Ok Michelin, Black MC, lè m pase nan Ok Michelin, ap gen desepsyon. Kite sa mache. Lè m pase nan Ok Michelin, so, yo te pran yon kout boul, se sa yo di m. Lè m pase nan Ok Nènè, yo pran yon kout boul ankò. Nan tèt ou sou. Bon, m pa konn ki kote. Èske se move frap? So, lè m wè sa menm mwen, m vin rete, so, m vin desi de tèt mwen, m di bon, e m ka kontinye travay konsa si se pa tcheko. Ah wi, wi, Pierre Jean grabèlize nou anpil. E m pa renmen lè yon moun di Pierre Jean non. Non, li grabèlize. Non, m pa renmen lè yon moun di Pierre Jean. E rapid vit, si Pierre Jean te rete Laskawobas, li pa t ap janm kote l ye la. Non, ditou. Si Pierre Jean te rete Laskawobas, li pa t ap janm kote l ye la, li pa t ap janm sa l ye la jounen jodi a. Non, pa fè sa. Mèt la, non, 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 non. John, atis, pa kondane tèt ou. M pa kondane tèt mwen jiska prezan. M pa kondane tèt mwen jiska prezan. Men ann eseye konprann, lè ou se yon jèn, pa egzanp, w al nan yon enstitisyon, w al mande sponsò, li di w, yo di w konsa, e yo fin pou sa Pierre Jean te fè, yo p ap sesi, yo p ap tèl. Pierre Jean se yon moun. Mwen menm k ap vin la, m se yon lòt moun. Lòt dosye, pa site non sa devan. Ann ale, kòman sa ye pou kounye a la? John. E pou kounye a prèske toujou menm jan piske m poko janm gon sponsò. Sof ke m gen Soft King ki toujou ap ede m nan studio k ap ban m ti bousal. Lè w di Soft King, se le ti frè de F. DJ F, ti frè de. Yo di m DJ F te kraze Wana tou dènyèman. Te kraze? Kraze Wana tou dènyèman. Yo di m se li ki pi gwo DJ, bon w konnen, parmi les boys. Parmi les aveugles, les boys sou mwa. Non, ti di pa sa. Ou pa konn se li ki gwo DJ a men se sa yo di w. Mwen m pa konn. Ipokrizi mesye. Non. Tande, tande, Men jiska prezan mwen mesye, tande, DJ nan video tande, La famille, tande, la famille, se atis la, se youn nan. John, tande byen sa m di w. Mwen di byen, m pa konn si se parmi les aveugles, les boys son wa. Men m pa di DJ F pa pi gwo DJ. Ann ale, Ann ale. N ap fini, n ap fini, ann ale. Ann ale. M gon dènyè kesyon pou atis la. Li pa yon kesyon men ki nan avantaj ou. Si w ta renmen pou minis kilti a, 1 antreprenè ki rele antreprenè nan Plato Santral fè yon bagay pou ou, se kisa li ye? Ede talan an grandi. Kòman yo ka ede talan an grandi? E nimewo telefòn mwen kote yon moun ka jwenn mwen pou ede m so nan pwojè mizik lan, piske mwen toujou di yon moun sa, m pa gen anyen, si w wè m al mande w sponsor se pou mizik, m pa bezwen kòb pou m manje. So m pa bezwen kòb, non, pa gen moun ki pa gen pwoblèm manje an Ayiti n ap viv. Men grangou ke n ap pale de mizik, n ap pale de alèz. So yon moun ka toujou chwazi ede m nan domèn mizik lan, dayè m poko gen pyès videyo deyò. E nimewo telefòn mwen, WhatsApp mwen, se 49 36 93 04, 49 36 93 04. E Natcom mwen ki se 35 69 47 19. Pa bliye WhatsApp la se 49 36 93 04. Reprann nimewo a ankò. WhatsApp mwen 49 36 93 04. WhatsApp mwen 49 36 93 04. Atis la, se yon plezi pou te nan kay la avè nou paske lè a gentan fè n lagè, donk nou te kontan resevwa w nan emisyon Oryantasyon jodi an. Si w gen yon dènye mo, se kisa l t ap ye? E avan dènye mo, banm pase salye moun sa yo paske moun sa yo pa gen nou konnen gen pwoblèm kouran nan vil lan. So se moun ki pa ni pou dichaj telefòn yo pou yo tande m. So moun sa yo m pa ka pa salye yo ki se Shelton, nèg depi nan Kemp, Jack Henry, e moun pran Wideline. Bò kay mèt la manti hein. No no so Lilia Florestal. Wi sa makomè se non atis lan. M salye w sou track sa m salye w. So Lamine ki voye m la jounen jodi an. E map salye Lilia Florestal epi manmi m so tout moun Laskawobas. Tout moun Laskawobas so m renmen nou e nou fè m fyè malgre nou pa abòne ak chanèl YouTube mwen. Men nou fè m fyè malgre kote m bezwen pou nou ede m yo nou pa ede m men m fyè dèske m se yon Laskawobasyen. Raple chanèl YouTube la ankò. Black MC Haiti. Black MC Haiti an kreyòl. M panse dè ke ou sot la a John, pèmèt mwen di w se yon emisyon ki a yon trè gran écoute. Ou mèt wè pa gen kouran ou pa bezwen okipe w. Pa okipe w. E sesi, si yè ou te. M pa bay 100 goud. Misye, m pa koute a non, m bay 100 goud. On nenpòt moun ki vin ba w 20 dola kat. Nou pral montre w. Pa gen kouran nou pral montre w. Nou pral montre w, tande. Bonsoir Nathalie, bonsoir Rusland, bonsoir chérie Rusly, bonsoir manmi m Dieula Rusney, bonsoir mèt Anous, bonsoir Rudvens, bonsoir Neivens, bonsoir Rukaël Guevara Case, ma petite fille, ma chouchou. Mwen lage nimewo a. Donk deja se yon plezi pou ke nou te nan kay la jodi dimanch. N ap pran yon poz, n ap tounen. N ap pran poz, an nou pran poz mesye. Mwen m ap pran yon poz, m ap tounen. N ap pran yon poz mizikal e n ap tounen avèk yon ti tan pou se avèk kesyon pou mwen devan. Sou fanatik yo ki poze radio a. E nou rive fini an. Kisa mwen mete?